Bonjou! Nou konnen ke lè n ap travay yon dokiman, li pa fòseman pou n ka fini l menm jou ke nou kòmanse l la. Sa vle di ou pral bezwen anrejistre dokiman sa, men lè w fin anrejistre dokiman sa, fòk ou konnen ki kote li ye epi pou w al ouvri l. Konnen kote li ye a, se yon premye bagay, men èske w konnen kijan pou w ouvri dokiman sa pou w kapab kontinye travay sou li? Se sa nou vin pataje ansanm avèk nou an videyo sa. Si w poko abòne, fè sa kounye a e aktive notifikasyon pou w pa rate lòt videyo k ap vini yo. Gen plizyè fason w kapab ouvri yon dokiman nan Word. Premye fason an, se ale nan repètwa kote dokiman an ye a, ouvri l. M ka jis chwazi dokiman sa la, m ouvri l. Dezyèm fason, m kapab tape non dokiman an la nan barre de recherche la. Lè sa, dokiman m bezwen an, l ap jis monte. M jis klike sou li, epi l ap ouvri avèk Microsoft Word. E lòt fason m kapab fè sa tou, se ouvri Microsoft Word. Si m te travay nan fichye sa 2 zè tan, yon jou avan, m ka jis klike nan fichye, m al nan resan, l ap ban m lis tout dokiman ki te itilize resamman yo. E si toutfwa m bezwen anrejistre dokiman sa son fason m kite l nan espas sa, nenpòt lè m tounen pou m toujou jwenn li nan espas resan an, m jis klike nan ti siy sa, pin, e nenpòt lè m tounen ankò, m ap toujou jwenn dokiman an nan espas sa. M te di n sa deja, m ka fè sa ansanm avèk yon folder tou, e nenpòt lè m tounen, m ap toujou jwenn menm folder, ni folder sa, ni dokiman sa nan menm espas resan. Lòt kote ou kapab ouvri dokiman sa tou, se ale nan ouvrir, chèche repètwa kote dokiman an ye a, epi ouvri dokiman an. Sonje ke nou ka anrejistre yon dokiman nan plizyè fòma tou. Li pa fòseman pou kapab oblije ouvri dokiman sa, se yon dokiman ki te fèt nan Word 2010 ou Word 2003 ke li te ka ye. Men gen lòt fòma ki egziste, ou kapab anrejistre an fòma WPS, ou ka anrejistre an fòma Open Document, se lesansyèl se kòman ou kapab ouvri dokiman sa kounye a. Si toutfwa m ta anrejistre yon dokiman ki pa an fòma Word e ke m ta ouvri dokiman sa, m kapab klike nan fichye, ouvrir, oubyen m fè kontwòl O, oubyen tou m kapab fè kontwòl F12. Tout ap mennen m menm kote. Men nan espas sa m gen yon lòt dokiman ki pa nan fòma Word ke m vle ouvri. Sonje ke avèk Word ou ka ouvri yon dokiman an mòd de konpatibilite. E an mòd de konpatibilite sa, sa vle di se yon dokiman ou kapab itilize anndan Word men ki pa t kreye nan Word, oubyen ki te kreye nan Word men lè w t ap anrejistre l, ou te anrejistre l sou yon lòt fòma. Ebyen, tout lòt fòma ki pa, ou pa wè dokiman an la parèt paske li di w ban m tout dokiman la ki an fòma Microsoft Word. E lè sa, tout sa k ap parèt nan lis la se dokiman ki kreye nan Microsoft Word. Ou menm, lè ou bezwen yon dokiman ki pa kreye nan Microsoft Word, tankou yon dokiman ki kreye nan WordPerfect, nan Microsoft Works, lè sa pou w kapab jwenn yon dokiman sa, ou jis ale nan tous les documents, ou jis di m ap ban mwen tous les fichiers. Lè w klike sou tous les fichiers, m jwenn lòt dokiman ki parèt nan espas la, anplis de dokiman sa yo ki te fèt nan Microsoft Word la. Ban m eseye fè w wè ankò. La m sou tous les fichiers, m wè tout fichye ki anndan dosye a, ke l te Word, ke l pa t Word. Men, si m klike sou tous les documents, m wè sèlman dokiman ki kreye nan Microsoft Word. Kòm mwen menm, mwen gen yon dokiman ki anrejistre an WPS, ki se yon dokiman WordPerfect. M klike sou tous les fichiers e men dokiman sa ki WPS. M jis klike sou li, m fè ouvrir. E lè m ouvri l, ou wè se menm bagay la, dokiman m gen aksè m ouvri l alèz, sof ke lè l ouvri, li ouvri an mòd de konpatibilite. Nou kapab konvèti dokiman sa byen fasil jan n te montre w li deja. Kòman w kapab fè pou w kapab anrejistre yon dokiman ki an mòd de konpatibilite pou w kapab vin rann li yon dokiman Microsoft Word? Tout sa w gen pou w fè, ou klike sou fichye. Lè w rive, ou vin klike sou fichye, ou kapab anrejistre sou. Lè sa ou chwazi yon lòt fòma pou ba li. Konsa tou, ou kapab klike nan anrejistre sou, fè anrejistre e anvwaye pou chwazi yon lòt, modifier le type de fichier. Ou chwazi yon lòt fòma ke w ap ba li, men sa k toujou pi senp pou kapab konvèti yon dokiman ki pa nan fòma 2010 an yon fòma 2010, w ap jis klike sou mode de compatibilité a la, ou klike sou convertir, li ba w bwat de dyalòg la, fè ok, imedyatman w fin fè ok, li pa an. mòd de konpatibilite ankò. Toujou sonje, se pa sèlman dokiman ka anrejistre yon Microsoft Word ki ouvri nan Microsoft Word, men si dokiman an se yon dokiman li ye tankou li an fòma WPS, RTF, ou kapab ouvri l nan Microsoft Word tou. Si toutfwa ou ta ale nan ou fichye ouvrir, ou pa jwenn dokiman ke ou bezwen la, asire w ke ou seleksyone tou lè fichye, se yon fason ou kapab jwenn tout dokiman ki prezan yo, e ou menm ou kapab itilize dokiman ke ou te bezwen an. Ale sou machin pa w la, eseye pratike yo, kreye fichye an plizyè fòma, eseye chèche yo ankò an plizyè fòma, jiskaske ou santi w alèz pou n kapab avanse pi devan. Mèsi, se te sa n te pote pou ou. N ap di w abòne pou w pa rate lòt videyo k ap vini yo. A la pwochèn.